Men nèg la, men nèg trankil nou. Yo, pa janm bon non, men sa k pase Patizan? Nou la, men nou trankil, nou poze, men. Yo, palan de sa Patizan, bagay vin di w la, men. Gen m desann Kouliko m pral regle yon bagay, men, m bezwen akonpanye m wi, tchou. A pa gen pwoblèm non, men nou ka al ansanm, men. M pa fè anyen lakay la, men. Anben, pa gen cho non, frè. Oh, sa ki la ti mesye m yo? Gade misye, sa k ap fèt, sa k ap fèt kote, sa k ap fèt? Gade kèk jou m pa wè nou mesye. Bon, e la pou m ta kwaze nou la mesye. Kè m kontan! Non, ou konnen se la pou m vin enjoy nou, men ou konn sa, sa k pase? M jwenn madanm mwen prepare yon bout epis mesye, l prepare yon bout epis mesye. Bout epis. Bagay serye. Depi sa Tchiko, asado li asa, n ap kite Kouliko a patizan. Nou pral nan asado kay misye, men sa k pase? Asado nou pral fè. Asa sa pa janm di w bon bagay. Men sa k pase menn? Men misye fin pran bagay li a men li pa janm di w bon bagay non. Pale m pa konn sa k genyen non frè. Ou koute medam Ayiti yo kounya depi w ap fè epis men kounya yo rache nèg yo mete nan doum men pou yo fè griyo men. Kisa l ye? Kisa mesye? Eh eh! Ban m tounen kay manman m. Mèt ale frè. Mèt ale.